Fann Baskou, kòman nou ye? E nou konnen depi l fè lè sa, se paske kochon kanpe lakay ou. Mèsi paske ou deja, mèsi paske ou deja resevwa nou. E kòm abitid, e souvan fwa lè n ap fè show a, nou toujou gen yon envite. E jodi a nou gen BF k ansanm avè nou nan kay la. E BF, kòman nèg ye bro? Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bon, bonswa fan Baskou Show yo. Ou konnen se JBF ki nan kay la. Nou vin la pou n pale anpil koze. Pa gen pwoblèm, e JBF, men kòman nèg ye, men èske nèg anfòm, men? Bon, kapab di nèg anfòm e nèg pa anfòm, ou konnen. Byen avèk jan peyi an ye an, ou konnen. Pa gen pwoblèm. Moral nou ti jan bese. Non, men kounye a gon bagay tou, BF. Ou pa ka kite moral la bese twò ba sou nou menm. Non, ou konnen, pafwa gen moun ki pa sèlman panse pou tèt pa yo sèlman, yo panse avèk lòt moun. Konprann sa m di w lan? Mwen menm, espesyalman, depi m santi lòt moun nan pa anfòm, mwen m pa anfòm tou. M dakò, m dakò, m dakò sou sa. Bro, pale nou non, pale nou de karyè e avan w te BF, kiyès w te ye avan? Bon, avan m te BF. Alò, m konnen gen yon non fanmi. Pou byen di w, non fanmi an se Beaulière Francisco, epi BF lan li sòti nan Beaulière Francisco an tou. Kòmsi B an, se pou Beaulière, F lan se pou Francisco, epi l gen yon prefiks ki se J. Ok, pa gen pwoblèm bro. Kounye la, e, pale nou de karyè, kounye a JBF kounye a. Èske JBF souvan fwa l pa deranje e Beaulière Francisco? Non, m pa. Sa vle di toujou ou jere Beaulière epi ou jere JBF lan? Alèz. Pa gen pwoblèm bro. Men pale nou non menm de karyè JBF oubyen de karyè Beaulière men. Kapab di, m mèt di Beaulière epi JBF. Kapab di menm bagay, sof ke nou. Non, se de pèsonaj la, se de pèsonaj. Ou konnen, Beaulière Francisco, m grandi ansanm avè l, kòm se li, m jwenn paran m ap rele m, ou konprann sa m di la, men lè m kòmanse gen ti konesans, m ap antre nan kèk ti mouvman, kòmsi mizik, epi m chwazi bay tèt mwen non. Ok. Ou konprann? Yeah. Sa vle di, avan tou, m kwè epòk 2010, m te konn al kòmsi ti rap zòn, kòmsi al rape nan lòt zòn, kòmsi al fè bagay. Pa bliye sa w di a, alepòk, rap la t ap mennen anpil tou. Ou konprann? Tout moun te vle fè rap, malgre paran yo tou, anpil paran ki pa t aksepte pou pitit yo fè rap, pou yo nan rap. Men te rive yon epòk, se rap, rap, tout kote w pase se rap. E ou ka fè yon remak, tèlman rap la li gen, li vin fè enpak sou yon valè moun. M ap wè kounye la, w ap wè gen atis ki fè mizik konpa, ki, oubyen yo pran kèk nèg ki nan rap pou yo vin, ou konprann? Donk ann pa, ann pwolonje bro, ann ale. Bon, kapab di, rap la, alepòk, ou konnen te gen gwoup ki t ap frape, Barikad, Rockfam, pakèt lòt gwoup ki t ap frape, men m te alafwa fan tou lè de gwoup sa yo, m te renmen Barikad e m te gen yon lanmou pou Rockfam. Ou konprann sa m di la, m ap tande mizik yo e yo te ta pral pouse m tou konn ap ekri kèk ti mizik, fòk m kwè apre 12 janvye, sòti 2010, m ap frape, ekri malgre m pa t gen kèk gran ekra, ou konprann sa m di la, ekla. Epi, m te yon ti jan timid tou, pa rapò avèk de prestasyon m. Men èske yo pale de timid, BF? Kisa ki, pafwa menm m konn ap di moun yo, gen moun k ap di m ke yo timid, mwen menm m toujou di se pa vre. Paske mwen gon bagay tou, mwen menm, m te ka di, kanpe devan yon moun, se prèske menm jan lè w lekòl epi ou pran, yo voye w al fè lekti devan. Donk, depi w te gentan gen yon abilite nan sa, m garanti ke w pa t ap ka, w ap gen dimal pou jere sa. Ok, ann pale bro. BF, li marye, BF lekòl toujou bro? Non, BF poko marye. M mèt di BF ki tèmine etid klasik li, etid segondè l, tout bagay nèt. Ok. Ou konprann? E m kwè m apèn tèmine etid inivèsitè m tou, ou konprann sa m di w la? Fini, sof ke m gen pou m gradye trè byento, malgre mèt peyi yo poko ban m posibilite. Ann di, si n a di mèt peyi, ann di Bondye. Bon, sa Bondye. Ou konprann? Sa vle di, BF li pa marye, men ou seliba nan moman ou, men ou pa gen. M lè de alafwa. M seliba. Pa bay manti non. Ou konnen depi w ap bay manti non paske y ap kenbe w. Yo BF men, e, ou konnen depi nou la fè tout bagay pale. BF, e, kisa ou panse, kisa BF genyen nan men l, m te ka di, kisa genyen nan package li, paske m konnen se yon atis ke w ye, kisa ou gen nan package ou pou fan BF yo men? Bon, m kapab di m chaje bagay, ou konnen. Sa vle di ou pa gen okenn pou m se nouvo pwojè? M gen pwojè k ap frape la. Men, ou konnen oparavan, m te, akoz de lekòl lan, m renmen mizik e m renmen lekòl anpil. Ok. E se sa m te jwenn papa m ban mwen, ou konprann sa m di w lan? E paske li te toujou di li ba nou yon plim avèk yon kaye. Ou konprann sa m di w lan? Se li ba nou kòm zanmi, men m te jis fè yon ti poze sou mizik, men se pa pou otan ke m pa t ekri. Epi, m t ap ekri mizik an menm tan m ap frape lekòl lan, m te vin tèmine avèk etid mwen, epi m antre nan inivèsite tou sa, m konn ap freestyle nan inivèsite an avèk timoun yo, ba yo plezi. Ou konprann sa m di w la, men kòmsi m plen pwojè ke m ekri. Men ou konnen, lè konsa, gen kèk sipò fò w genyen. Ou konprann sa, e m te vin pèdi papa m. E 2020, out 2020, epi e li te konn ap sipòte m tou, kèlkeswa sa m genyen an, lekòl, tout bagay. Ou konprann sa m di w la? Epi, menm 2020 sa, e m vin ap panse pou tèt mwen kounye a. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di bagay yo vin pa menm jan, lè ke m ta gen yon kòb, m oblije e spend lekòl la, ou konprann sa m di w la, epi l ap ede sè m, frè m, tout bagay. Ou konprann sa m di w la, men se pa kòmsi m gen yon gran anplwa. Ou konprann? Lè di m yon ti biznis. Non, men non, sa li ye, sa di, souvan fwa tou, kòmsi yon jèn, fòk ou kreye. Wi, fòk ou kreye. Ou konprann, nou pa ka sèlman, se vre, e manman w, papa w, li la pou sipòte w, men kreye, fòk kreye. Wi, manman m la, manman m la. BF son moun, alò, BF se natif natal Nip. Non, BF pa natif natal Nip. M kapab di, m nome tèt mwen, ou konnen m fèt Leyogàn, m kapab di tèt mwen m se yon Leyoganipwa. Ou konprann sa m di? Bon bagay, bro. Paske m renmen Nip, m renmen Leyogàn, lè m nan Nip m alèz, lè m Leyogàn m alèz. Ou konprann sa m di la? E tou, pa rapò avèk de akèy m jwenn nan Nip tou, m renmen Nip anpil. Enpòtan. BF, ou konnen w ap byen pale pou fan bas ou la. Fò n fè l pou yo. W ap byen pale, men, ato, bon, sa ka rive, men, sa ka rive, m te konn wè BF, anpil moun te konn wè BF, men yo pa janm konnen si BF tèmine oubyen l gon bagay ke l t ap aprann ki tèmine sa ke l t ap aprann nan. BF, gon bagay tou, men. M raple m epòk m te konn BF, BF pa t gen cheve, men kounye la m wè plis cheve ta pase wè. Ou konnen, e Èske moun lakay ou, ban m di w, gon bagay tou, BF, gon bagay fò nou mete pwen sou li, gon bagay kòmsi pou Ayisyen espesyalman retire nan tèt yo. Depi moun nan gen cheve byen trense, yo toujou di, kèt, men moun sa pa yon bon moun. Èske ou menm ou nan lojik sa, bro? Non, ou konnen, Bon m di w, kòmsi cheve a m te toujou genyen l, men l pa t trese. Li t ap goumen. M te toujou ap ban m presyon pou m koupe cheve. M di a m ap koupe l, pa m ap koupe l. Tout lè m pral nan premye, m nan premye ane inivèsite, m pral lekòl avèk. Kòmsi cheve an gwo, m di a m pa fò m jere konnen nan lari Pòtoprens gon jan pou yo pa dwe twò inosan. Non, alò chak pozisyon, chak andwa menm. Wi, ou dwe pran fòm milye an. Ou konprann sa m di la? M ap ba l ti may, ti may, epi tou li vin mouri 2020. Epi cheve a kòmanse la, m poko janm trese toujou. M kwè m pa trese twò lontan. M kwè m te ka nan twazyèm ane fakilte oubyen dezyèm, non, twazyèm ane fakilte. M trese cheve a epi m jwenn yon pakèt moun souzestime m tou pafwa m gen dwa kanpe yon moun li pè, sitou nan lari Pòtoprens tou. E m raple m pandan m te nan twazyèm. Se sa, kòm sa w ap di a, se sa nou bezwen kòmsi retire nan tèt anpil Ayisyen wi. Kòm m di w, mwen menm, m ka renmen yon stil. M fè stil lan. Men pa kont, paske moun mwen ye a li anndan m. Ou pap ka wè sa k anndan m nan, ou pap ka wè sa k anndan m nan. Men pa kont, lè ou konnen ke ou pa ka wè sa k anndan moun nan, gen kèk bagay tou fòk ou fè retrè lè ou pral di yo. Ou konprann? Sa vle di, mwen menm mantalite sa fò Ayisyen retire l lakay yo. Ou konprann? Kòmsi depi moun nan gen cheve, yo li pa fouti yon bon moun, fò retire l. Pou m kòm kontinye avèk sa w di a, m kwè nan twazyèm ane fakilte, m kwè m t ap travay, m t al travay yon matyè, m kwè entèmedyè, m t al travay, epi nan menm moman kòmsi m rive nan yon lekòl ti plas Kazo, e pa e tou pre a m rete, e nan yon lise, epi men e m kwè nan mwa jiyè oubyen jen konsa timoun yo te gentan pran vakans, apre sa kèk timoun ki pral nan egzamen S4, e ki te t ap travay nan lekòl la, epi m ap, m fè yon, m vin nan lekòl la, m ap travay, epi gon, men lè m antre nan lekòl la, e m mèt di youn nan responsab lekòl la ap gade m yon jan, y ap souzestime m kòmsi yo panse ke m fimè, ou konprann? Epi nan moman ke m pran krèm, m kòmanse ap frape, m ap frape, m ap frape, m ap ekri, m ap rezoud egzèsis, epi l parèt, li di, o! Li di, ou fè m sezi wi. Li di sa paske jèn, epi tou peyi an prale, e pa tout moun kòmsi ki oze ap fè sa w fè a non, rete lekòl, epi m gentan ap souzestime w tou pa rapò avèk de cheve k nan tèt ou an, epi m kanpe m ap swiv ou k ap travay. M di, sa m pral di w, pa bliye sa w di a tou non BF. Se la tou anpil jèn ap viktim inosamman menn. Wi. Ou konprann? Ann ale. Men aprè, li vin eseye konprann mwen, mwen menm kwè l te ban m krè ankò pou m kontinye travay, l ap ankouraje m kenbe la. Ou konprann sa m di w la, epi m te jwenn lòt moun tou ki vin nan lekòl, nan lekòl, nan lise a, k ap mande m konsèy, ou konprann, pa rapò avèk se administrasyon m fè. Y ap mande m konsèy kòman yo ka jere biznis, bagay. M te twò ap ba yo bèt. Ou konprann sa m di la? Epi tou, menm manman m tou konn ap met presyon sou do m pou m koupe cheve a, paske lari Pòtoprens yo ka kalifye kò m gang. Epi tou, se pa sa gang nan, gang nan kòmsi se yon mantalite l ye. Ou konprann sa m di la? E si l nan ou, ou kapab gang. Epi, ban m di w tou, e se pa vle sa m di an. Sa, m ka di l, ou ka toujou gen espri negatif lan nan anndan w. Men kounye a, ou gen dwa pa chwazi mete l an aplikasyon. Paske ban m di w, menm jan mwen ansanm avè w la, nou bon patnè, epi ou fè m yon bagay, donk, kèt men sa m pa ka pran l pou byen. Paske m te konn ye avè w, fò m chanje kanmenm. Ou konprann, m ap chanje. Ou konprann? Monchè, ann ale, bro. Ann ale, nou n ap pwolonje la, e w ap pale byen pou fan Basko yo, men, e BF la, nan moman la, l ap viv an fanmi, non? Kwè BF ap viv an fanmi. Lè m nan Nip, m an fanmi. Lè m Leyogàn, m an fanmi. Manman m, tonton m, kouzen m, sè m, frè m, gran sè m, tout sa an fanmi. Ou konprann sa m di la? M ankadre. Ou konprann? Se sa k fè gen kèk bagay m pa ka, m pa fè. Ou konprann sa m di la? E m pa t gen kòmsi pou m al fè bagay negatif. Donk, m leve on jan, jan papa m leve m nan, li tèlman fè m byen, anfen, e m te toujou panse se on mal li t ap fè m, paske li te toujou ap kwense m nan fason tou, li pa t evite m de kèk zanmi, l ap di m men sa pou fè, men sa pou fè, m te konn ap fache tou, pafwa m konn eseye konprann, ou konprann sa m di w la? Men annapre lè l vin mouri, epi tou m wè, m di lè l mouri an, kounye a, on sèl bagay m ap reflechi, m pa kriye paske l mouri, m ap kriye, m di, imajine w papa m ki te konn ap voye je sou mwen, pou m pa fè kèk bagay, ou konprann sa m di w la? Epi li fin mouri, kisa m pral fè avèk sa? Gon bagay m te di tou, m te di nan yon mizik wi men. M di, e, la, se yon mizik m te fè kòmsi ki gen rapò avèk yon mizik sosyal. Lè m di, gen moun, paran, ou ka gon paran la, li mouri, papa w mouri. Ou ka echwe tout, nan, kòmsi tout, pou tout rès tan w wi. Men, yon sèl bagay, depandamman si Kris pou ou, m klè, m klè ke w ap reyisi nan sa w fè a, ou konprann? Wi. Ann ale, bro. Wi, m kapab di, wi, kankou jan w di a, si Kris pou ou, m konnen Kris pou mwen vre, men, m vin ap reflechi avèk bagay sa yo, èske m pral ka jere tèt mwen, mwen menm, paske lè l te la gen kèk ti dezòd mwen ap fè, li pa konnen non, men m vin reflechi, m ap fè tèt mwen travay, m kwè lè l mouri, m kwè se apre kovid, nan moman lekòl pral ouvè, lè m nan premye ane pou dezyèm sesyon, m al konpoze, m pa konpoze tèt mwen ap fè m mal. Epi, m kòmanse ap reflechi, m ap di, papa m mouri, m gen sè, m gen ti frè, m di, ban m jere tèt mwen yon fason, ban m pran responsablite tèt mwen. Paske se pa yon bagay ki piti, paske m leve, m jwenn kòmsi m mèt di tout lè papa m te la, se yon bebe m ye, ou konprann sa m di la, e tout sa m bezwen se li menm, li k ap jere m, kòmsi k ap di men sa pou m fè, veye lè m ap met rad sou mwen, tout bagay. M di ban m pran responsablite tèt mwen, ban m jere tèt mwen granmoun. Ou konprann sa m di la? E papa m te toujou di m piga m fè l wont, li kwè nan mwen. M di ban m fokis ak lekòl lan. Ou konprann sa m di la? E m gen fanmi pou m ede, m gen sè, tout bagay. M di ban m fokis. E aprè, malgre tout lè gè Matisan, m ap pase Matisan a pye, m pral lekòl. Vi w vin parèt yon aza, w ap pase Matisan, vi w vin parèt yon aza. Gon bagay nan mwen tou. Depi w wè m vle yon bagay, m ap reyalize l kanmenm. Egzak. Se konsa. Se goumen, jan nèg Barikad yo te di l la, goumen pou sa w kwè. Goumen pou sa w kwè. Ay, depi w wè m vle l, pa gen anyen ki ka anpeche m. M mèt konnen kote m ap pase a li danje. Ou konprann sa m di w la? M ap pase la kanmenm. Finalman, yon bagay ke m konstate, depi ou fèt Ayiti, ou toujou kòmsi vi w, bon, alò ou menm pèsonèlman, se risk ke l ye, se toujou pa pè riske. Ou konprann? Men, BF, e, m panse ke nou pale achè la, e si m gen yon bagay ke m ta dwe di w, m pa di w, m pa di w li, kisa l ta ap ye pou ou? M ta di kòman mwen konsevwa Ayiti nan tan k ap vini yo. Ale. Pou m reponn avèk kesyon ankò. Non, wala, ale. E kòman m konsevwa Ayiti nan tan k ap vini yo, m kapab di si, kòmsi si chak grenn Ayisyen pa pran desten yo an men, peyi a ap efondre. Ou konn, ou ka wè l, ou ka wè l jounen jodi a, w ap wè majorite jèn, kounye a yo oblije kenbe yon zam pou yo defann tèt yo, gen k ap defann fanmi yo, gen k la swa pou revanj, ou konprann sa m di w lan? E w ap wè nan tout kouch sa yo, kòmsi nan tout blòk ki gen tout gang sa, w ap wè gen tout kouch sosyal la ladan l. W ap wè gen moun ki edike, w ap wè gen moun ki pa edike, w ap wè gen pwofesè lekòl, tout bagay, w ap jwenn tout sa yo nèt, w ap wè gen moun ki te, ki, kòmsi w ap jwenn gen medsen ladan yo, tout sa yo, kòmsi yo vin oblije paske peyi an vin gon peyi kote ke va gon Leta ki fò, nou pa gon, kòmsi yon dirijan vrèman k ap panse pou pèp, k ap panse pou jèn, k ap kreye aktivite pou chak jèn k ap viv anndan peyi a. Kòmsi l vin wè kenbe zam nan se yon, li vin yon obligasyon pou li. E vrèman vre pa gen ankenn bagay k ap kreye pou yo. Bon, se byen, men kounye a la, bon, m pral poze yon ti kesyon la. Èske, kisa ou panse, oubyen kisa, bon, pale m yon ti kras de jèn sa yo k ap kite peyi an menm, ki konsèy ke ou te ka ba yo? Paske mwen, de nos jours la, se sa k ap fè aktyalite wi bro. Se kite peyi, kite peyi, kòmsi ou gen dwa jodi a la m avèk BF, demen maten gade wè, paske pafwa bon bagay moun yo fè la tou. Menm lè ou pa bon patnè nèg la, nèg la gen dwa ap lage pye l la, li pa janm di w. Ou konprann? Men kounye a la, kòman ou menm, ki konsèy ke ou menm ou te ka pote pou jèn sa k ap kite peyi an? Menm pale. Oblije, wi, paske, mèt di w, jan peyi an ye la, èske ou pral oblije di yon moun pa pati rete la? Paske, ou pral di yon moun ki jwenn posiblite oubyen li jwenn yon fanmi ki gen posiblite pou l antre pou l pati, ou wè ou menm ankò w al di l pa pati, li pral di kon ou dèyè touye l. Oubyen ou pa renmen l vrèman vre, paske jan peyi an ye a, jan kòmsi yon ti gwoup moun met tèt yo ansanm, yo desantralize peyi an. Ou konprann? Peyi an envivab. Moun nan p ap gen lechwa ke kite peyi an. Ou konprann sa m di w? Paske ann Ayiti, lè w la, mèt di, dire de vi w la, e pouse, kòmsi ou gen dwa pouse, ou gen dwa rete la, ou pouse sou kou. Ou wè sa w ap di an tèlman fò, e byen. E se sou tout fòm, wi, sa w ap di an. Dire de vi moun, li pa anpil kounya. Ou konprann? Pafwa m konn enkyete, m fè, m rale souf mwen pou m wè si m ap viv vrèman vre. Paske pou jan peyi an ye a menm. W ap wè zanmi ap trèt ou, kòmsi moun ou fè konfyans yo. Se yo k ap trèt ou ankò, vin kite pa ka rete. Wè, pandan w ap di sa, gon bagay ki rive m dènyèman, e ki sa li m pèdi matant mwen. Men se yon lanmò ki tèlman, kòmsi ki sikatrize m, paske matant mwen mouri an. Ban m di w bro. Matant mwen leve nan dimanch, epi li vini rele m pou m make poul pou li. M vini vre, moun k ap achte kredi, epi m ap mete non nan kaye. Te gon matirèl, epi m ap prepare m al benyen pou m al nan matirèl mwen. Rapidman, yon kouzin rele m, di m, matant ou pa bon. Pandan m te kite matant mwen anfòm, li pa t gen anyen, m ap fonksyone avè l nòmalman. Epi, pran la, n kouri Lagimon, lè n rive Lagimon, yo voye nou Miragwàn. Yo, nou pèdi matant mwen, men. Sa vle di, ou pral montre ke jan de lanmò sa, bro, yo, li fè gwo, gwo enpak sou mwen, ou konprann, men. Moun nan, prèske fè tout yon jounen, nan maten n ap pale avè w, epi w pa t konn moun nan malad, moun nan li leve l mouri. Sa m montre w, sa m di w, sa fè m touche pwen sa, se m ka di w, se pa sèlman, se sou tout fòm. Sa di, yo atake moun sou tout fòm, bro. Ou konprann? Peyi a vin envivab. Kòmsi w ap rès yon jengle. Kòmsi degaje w, e sov ki pe. Wi, wi, wi. Degaje w, degaje w, kòmsi li te son konba nou tout ye. Ou konprann sa m vle di la? Se sa k fè m toujou bay jèn mwen pote yon konsèy. Kòmsi kwè nan sa w ap fè an. Ou konprann sa m di w la? Pa kòmsi kòmanse yon pwojè pou di l pa. Non, bagay lan fasil tou. Bagay lan fasil. Pa kouri. Egzat. Pa kouri pandan kòmsi ou gon pwojè la. Ou di kèt menm fò m ta gentan ap antre. Non. Fòk ou bay swe, fòk kòmanse ap retire mayo pou ap tòde mayo epi pou ap, yeah. Ou konprann? Ou konnen bagay yo se konsa yo ye, bagay yo pa vin pa aza konsa. Klè. Ou konprann sa m di w la? Fòk ou redi, fòk ou travay. Ou konprann sa m di w la? Egzat, egzat. E menm ou gen dwa leve ou vin jwenn ou rich, gran gran paran yo te travay pou yo te gen sa yo genyen an. Ou konprann sa m di w la? Menm moun k ap vòlè a. Byen pale jiska prezan la. E menm moun wè k ap vòlè a se yon efò l fè. Ay si gon dèlko la l pral vòlè, se leve l ap leve. Ou konprann sa m di w la? Li oblije travay pou l gen lajan sa. Vwala, byen, vwala. Se vre li fè l nan move kondisyon wi, men kanmenm li travay pou l gen lajan. Egzat, egzat. Ay tout sa w fè fò w riske. Ou konprann sa? Depi w pè pran risk, ou p ap janm reyalize sa w vle. Dakò jiska prezan. W ap byen pale jiska prezan la. Monchè, ou konnen sa li apèn defo, e BF, e kay la e kay BF li ye, nenpòt lè BF bezwen pase, l ap toujou ka pase nan baskou a. Ou konnen, bon, gon bagay nou souvan fè, e BF, e chak lè nou fin fè yon ti antrevi avèk, e penenpòt envite, nenpòt sa ke l te ye an, e nou toujou gen kèk ti kesyon. Alò, nou pa vini pou n kole moun tou, men nou gen kèk ti moman funny, men, e nou pral fè la. Èske ou prè pou li? M ap prè pou li. M ap fè yon ti prete yon ti panamou pou m salye tout chinwa, chinwaz yo. Oh, m pa gen pwoblèm, monchè, mwen degaje w. Chwa cho li ye, pa bezwen. Chwa cho li, e cho li ye, men nou mèt ouvè kò nan chwa, bro. Pou m di chinwa, chinwaz yo, kontinye sipòte atis nou, atis nou renmen nou, nou renmen atis nou, de menm pou mwen tou, m se yon Chinwa. Yon fran chinwa, mwen renmen Wendyy anpil. Pafwa m an detrès, se mizik m di, m tande, kòmsi m konsole m, si m remonte moral mwen. Se yon atis ke m renmen anpil. Ebyen, non, ban m pito pale, di, mande chinwa yo pou al abòne a Basfou. Non, kon tout chinwa, chinwaz yo, al abòne avèk chanèl la, se Basfou Show. Yeah. Pase sou tout platfòm yo nèt, Facebook, YouTube, tout bagay nèt, n ap jwenn. Al sipòte ti mesye yo k ap fè yon bon bagay nan Rivyè-di-Nip, k ap moutre talan yo, pase de mesaj. Kontinye al abòne avèk chanèl la epi m ap tann nou. Pa gen pwoblèm, bon bagay. Men ou konnen sa la, mwen kesyon n ye la. Èske ou prè pou kesyon yo? M prè, m pa prè. Sa ka rive m reponn. Ou pa bezwen cho, ou pa bezwen twò cho, poze w, ou pa bezwen cho. Guerby F, èske ou prè pou kesyon yo, bro? Tankou jan m te di la, m kapab prè, m kapab pa prè. Sa ka rive m reponn, sa ka rive m pa reponn. Bon, ban m di w yon bagay tou. Se ti moman funny ke li ye. Nou pa vini pou n kole okenn moun, bro. Nou pa vini pou n kole okenn moun. E se BF se JB, JB se BF, bro. Arete, nou pa vini pou n kole moun, bro. Monchè, premye kesyon, men, ou pati a 8 moun. Ou menm ou fè 9. Ou achte pou 50 dola bay chak grenn moun sa yo. Ou rete 450 dola. Konbyen kòb ou te gen antou? Ou pati a 8 moun. Ou menm fè 9. Mwen m fè 9. M achte. 50, ou achte pou 50 dola pou chak grenn moun. Pou chak grenn moun m achte pou 50 dola. Ou rete 450 dola. Konbyen ou te gen antou? M rete 450 dola. Ou rete 450 dola, konbyen ou te gen antou? Oh. Ba, m pa ka, kòmsi m pa ka. Bon, mwen pran pou ou. Mwen, bon, m ap pran pou ou. Ou pati a 8 moun. M pati a 8. Mwen menm fè, ou menm fè 9. Ou achte bagay pou chak grenn moun pou 50 dola. Ou rete 450 dola. Konbyen kòb ou te gen antou? M rete 4, m rete? 450 dola. M rete 450 dola. Konbyen ou te gen antou? M te gen 910 dola. Bon. Bon, ann pa di w tonbe, e n ap kite sa pou, e repons la pou fan Basko yo, y ap bay li anba videyo a nan kòmantè. Talè, talè. Ok. Talè. M rete 900, non, m te gen, m te pati a 900 dola. Bon, m pa konnen. Ou te pati a 900? Yeah, 900. Bon, m pa konnen. M pa konnen, fan Basko ap bay repons la, bon. Bon, then, dezyèm kesyon, men. Yon semèn egal konbyen jou? Yon semèn. Yon semèn? Egal konbyen jou? Ou di yon semèn? Egal konbyen jou? 7 jou. Pa gen pwoblèm brother, men n ap pati la. N ap pati. E, twazyèm kesyon, brother. E, m ap poze yon kesyon, ou p ap ka reponn ni pa wi, ni pa non. Ok, ou la? M la. Men kesyon an. BF marye? M p ap ka reponn ni pa wi, ni pa non. Ebyen m ap plenn. Non, ou sipoze reponn. Ou dwe reponn. Ou dwe reponn. Ou di m p ap ka reponn. Ni pa wi, ni pa non. Men kijan? M ap poze yon kesyon, ou p ap ka reponn ni pa wi, ni pa non. M di w, BF marye? Sa se yon kesyon. Kounye a ou pral reponn mwen. Non, BF pa marye. Ou reponn pa non kanmenm. Ou reponn pa non. Wi, BF pa marye. Bon bagay, wè la, gade mwen jwe la. Mwen pran m di w, sa m di ka bon, m ap ba w ti boul la. Ban m di w, ou poze m yon kesyon, m pa reponn ni pa wi, ni pa non. Kounye a, ok, m p ap reponn, m ap kite kòman, m ap kite pou fan Basko yo reponn, jiska prezan. Dakò. Ok. Katriyèm kesyon. Konbyen fwa sa rive w damou yon bon, yon madanm yon bon frè w oubyen yon madanm yon bon zanmi w? Konbyen fwa sa rive w? Se damou madan frè m nan sa poko fèt paske Men frè m yo, m pi gran pase yo, m vle di genyen tou ki poko nan laj renmen. Ou konprann, m poko damou. E anyen pou mennaj zanmi m, sa rive m yon fwa. Ok, wa site non, ou ka site non yon, non, non, ou ka site non pou nou. Se kòrèk. Ou ka site non an pou nou byen poze. An bon fè, men. Ok, BF, e sa se dènye kesyon an, bro. Dènye kesyon an. E moun ki nan vi w kounya, BF, ou renmen fè sèks anal avè l? Moun ki nan vi w kounya? Jamè. Se yon bagay ke m rayi. Mwen menm pònografi m ap gade, depi bagay la se anal li ye, m vire l. Se pou bagay kòm sa. Bon, vwala. E menm pou la, m ap raple m dènye mizik Wendy fèk soti a, lè l di l ap penetre anal e vajinalman. Mwen se yon fanatik Wendy chinwa, ou di pa renmen fè l. M kore, tande non, m kore ide nan mizik lan. Men m pa renmen l, ou konn sa, m pa aplike l. M renmen l. Ou pa aplike l. Kòmsi m pa pral deranje yon moun ki renmen fè sèks anal. Ou konprann sa m di, chak moun gen gou pa yo. Ou konprann, chak moun gon jan yo mennen tèt yo. Ou konprann sa m di w, chak moun gon fòm yerachi. Dakò jiska prezan. Chak moun gon fòm lidèchip lakay yo. Kòmsi fason yo manivre tèt yo, ou konprann sa m di la? Pa gen pwoblèm. Sa ka rive mwen m pa renmen l, ou konprann? Men se pa pou otan ke m pa renmen mizik la. Klè, klè. Monchè BF, se te yon plezi mwen pou m te gen w nan Baskwa, men si w gen kèk moun w ap big up oubyen w ap salye, kiyès yo ye? Ou kapab salye moun ou men big up nenpòt moun ke w vle a. Premye moun ke m kapab salye se manman m, paske m renmen l anpil, pou fòs li, pou kouraj li. E dezyèm moun m ap salye se direktè Philippe Beaulière, mèt la Rédemption. M ap di l mèsi pou sipò l. E zanmi m yo ki Etazini, Don Levo, Master King, pakèt lòt, e Abensky, Ralpho, tout lòt yo. E pa fè jalou pou lòt moun ki pa renmen nou anpil. E fanmi an, gen Gala tou. M renmen nou anpil. Ae nou sou kè m. M rezève yon bagay serye pou nou. M ap salye tout zanmi, e m ap salye ex mwen tou. Ah non, kounye a m pa renmen lè w pale de ex la men. M toujou renmen lè w pale de ex, m toujou renmen pou site non yo, m pa dakò. Gade jan w ap site non Gala, w ap site non Abensky, men ex yo pa vle site non ex yo, pa fè m konsa men. Se mizik Wendy sòti sa la, se eksepsyon. E pi bèl istwa, pi bèl eksperyans. Pa ka rive m pa site non. Yo BF men, nou te kontan gen w nan Baskwa men, se te yon plezi bro men. Se yon plezi tou pou m te la, ou konnen, se yon bagay ke m t ap tann tou pou m patisipe nan show a. E m te vle prezante epi pou m di kiyès mwen ye, se yon bèl bagay. E m ap di nou mèsi anpil pou sipò nou tou. E kenbe la pa lage paske se yon gran gran bagay n ap fè nan Petite Rivière de Nippes. Ou konprann? Se pa tout moun ki t ap gen kouraj pou yo fè l malgre moman yo difisil, nou la, kèlkeswa jan sa ye, nou la. E m ap di Bondye mèsi tou e pou sa li fè, epi pou l beni nou, pou n kontinye gen plis materyèl tou, pou n agrandi studio an, fè gran bagay, e m ta renmen tou si gen yon moun aletranje tou ki kapab ede nou, pou yo kapab ede nou jan yo kapab, paske se yon gran bagay n ap fè nan Petite Rivière de Nippes, n ap prezante atis, DJ, tout bagay, pwogram nan nou la, kèlkeswa jan l ye an, nou sou, nou gentan sou beton. Egzat, egzat. E manifestasyon nou la, egzat. Kèlkeswa jan l ye a, m pa konn kòman m te ka di nou mèsi pou sa n ap fè a. Se yon bèl bagay, n ap prezante blòk nou e m ta swete kou Baskon an rive pi lwen toujou. Egzakteman. E rive andeyò tou paske e gen timoun tou ki ta ki nan moman difisil, ki ta renmen al lekòl tou. Egzakteman. Ki pa kap e gen paran tou ki ta renmen fè vwa yo pase, ou konprann sa m di, kòman y ap viv. Kòm nou pa gon leta tou, men kanmenm m panse gen moun k ap ede yo, epi m ap voye yon gwo big up pou frè frè Luckson, BF, k ap fè yon gran bagay. W ap re big up frè Luckson wi, BF. Ou konnen w fè po m sekwe la nan sa ke w ap di yo bro. Serye men. Ou fè, yo, ou vibre, ou vibre, ou vibre anndan m brother avèk sa ke w ap di yo la frè m. Yo, ann ale non, ou menm frè Luckson, ann ale. Kankou ou di m vibre la, mwen m son moun. Yeah, pawòl yo fò bro. M son moun ki vrèman pozitif, ou konprann sa m di w la. Lè m gen yon zanmi, m gen yon zanmi. Klè. E se pa pou otan ke kòmsi zanmi an, yo kapab di l yon bagay de mwen tou, l kapab poko di m li, l fache kont mwen, epi mwen m gen pou devwa tou pou m al anchere l pou m, ou konn, se pa achte figi sa rele, men fòk, lè w gen yon zanmi fòk w konn kòman pou jere zanmi an tou. Sa ka rive zanmi an, li siprann yon bagay, ou menm ou la tou, kòmsi pou ede l tou, ou konn fè l kwè sa l tande a e pa sa, e pa kòmsi ou pral ènmi avè l, ou pral bloke l, ou pral kanpe anfas li, pandansetan, li inosan, vrèman vre, sa ka rive l renmen tripotay tou, ou konprann sa m di w? Men, ou pa dwe jan zanmi an ye pou konsa tou. E depi zanmi an panse yon bagay mal de ou, ou dwe kòmsi rive jwenn li pou fè l panse sa l panse a, e pa sa. Ou konprann sa m di w? Pou eklèsi mantal li. Ou konprann sa? E pa tout moun k ap gen kapasite sa tou. Mwen, m konn fè zanmi, m konn viv ak fanm. Se konsa m ye. Lè m ap di yon bagay, m di l ak tout mwen menm, ak tout chè m, tout bagay mwen nèt, tout enèji m. E m renmen swete tout bagay pozitif. Kèlkeswa moun nan, kit li te advèsè m, ou konprann sa m di w? M swete tout bagay pozitif pou nou, fanmi, zanmi, ènmi, kòm m pa konnen, m pa gen ènmi tou. Non, bon, ou pa janm konnen, ou pa janm konnen. Kòm yo di w, Yeah, ou pa janm konnen. M kapab pa ènmi moun, men moun ènmi m. Exact, voilà, yeah, yeah. M kapab pa ènmi moun, men moun ènmi m. Kèlkeswa moun ki ènmi m yo, m renmen nou anpil. Klè. M pa swete mal pou nou. DF, man, m kontan te gen, nou te kontan gen w nan Baskwa, man. Ou pale anpil bagay, man, bagay yo ke yo rive sou mwen, m panse yo p ap sèlman rive sou mwen, y ap rive sou fan Baskwa tou, man. Se te yon plezi, bro. San bliye, pou frè Luckson. Wè, yeah, frè Luckson, wè, n ale. Ok, m ap di frè Luckson, kenbe la. Se yon gran travay w ap fè. Epi se yon rèv m te genyen depi piti tou. Ou konprann sa m di w lan, se yon rèv m te genyen, gen yon, kòmsi yon tèren epi pou m bati, epi pou m pran moun. M di yon sòt de òfelina, ou konprann sa m di w lan? Pou m pran timoun ki nan nesesite, ou konprann sa m di w lan? Pou m mete yon kote, fè lojman pou yo, edike yo, mete yo lekòl, tout bagay, kòmsi kreye aktivite, kòmsi pou yo viv, ou konprann sa m di w lan? Epi m te gen pwojè tou pou granmoun yo, kòmsi granmoun ki kòmanse aje de 60 an, ou konprann sa m di w la? Gen granmoun mezanmi, m konn wè kòmsi ki gen 60 an k ap fè travay, k ap pwomennen nan lari. Sa konn fè m mal anpil. M konn kanpe pou m gade yo, dlo ap koule nan je m. M gen rèv tou kòmsi pou m fon achte yon tèren tou, pou m bati pou moun sa yo, mete yo la, peye moun, pran swen yo. Ou konprann sa m di w? Fè granmoun yo viv, pou yo pa mouri kòmsi nan mizè. M dakò jiska prezan. Ou konprann sa? Pafwa, granmoun yo, yo konn mouri, yo konn gen 60 an, yo te ka viv plis tan toujou, se pa rapò avèk de travay di ki ap fè yo, ki vin fè efè sou yo, y ap panse avèk kay, y ap okipe kay. Imajine yon granmoun 60 an, ou konprann sa m di w, k ap leve sak, ou konprann? K ap leve sak pou moun, ou konprann sa m di w la? Menm ou menm, depi ou menm BF la, ou ka fè l, men gon laj ke w rive menm ki pa pou, ou pa ka, jan de travay sa pa pou ou tou. Wi, jan sa e laj retrèt yo ye, ou konn sa m di w lan. Mwen m konn wè yo, m viv yo deja. Dlo konn sot nan je m, pafwa gen moun tou, kòmsi granmoun mwen k ap leve chay, kòmsi k ap travay, leve chay pou m, m konn al ede yo. M pa bezwen konnen, kèlkeswa jan m te ye a, m mèt te byen, m mèt te gon kostim sou mwen, tout bagay. M ap ede l, ou konn sa m di w lan, m bay kouraj, paske sa fè m mal anpil. Paske moun sa yo, yo sipoze gon kote. E m ap di gouvènman an tou, pou, kòm Nou pa gen gouvènman, nou pa ka di gouvènman. Fè trè sou sa, nou pa gen gouvènman. Chèf peyi yo, e fon repanse bagay yo, paske peyi a plonje la, peyi a gon jan l ap plonje la, wè si n te ka releve l. Exactement. Wè si n te ka mèt galon. Wè m pa pral di sovtaj non, mèt galon, si n te ka retire dlo ladan yo, fouye anba peyi a pou n mete l sou dlo, paske peyi a li efondre la. Ou konprann sa m di la? BF, ou pale anpil bagay bro, ou konnen lè a li ap fè n defo men se te yon plezi ankò BF. Se te yon plezi pou mwen tou. Pa bliye abòne. Pataje. Baw! E nou te gen avè nou BF nan studio nou. E BF yon bèl atis, e yon bèl jèn, yon jèn ki boure avèk talan. E pa bliye abòne, like, pataje, abòne pou ka ede nou grandi. Sa vle di ou ka remake nou still ret kout. Ede nou grandi. E m ap big up PDG nou e Smacky. E fò n tou di sa tou. Vandredi si Dye vle n ap genyen e DJ Skinny Dex ansanm avè nou nan studio a. E yon gwo gwo bout e respè pou tout mesye yo. Epi yon bèl bizou pou tout medam yo nèt. E se te yon plezi.